Ok. Je suis en France et puis je suis avec les gars par ici. Et Sébastien Barriault, Pascal Hénault. Pascal Hénault. Ok, et je suis Eli Créole. Eli Créole. Eli Créole. Oui, je voulais vous demander, est-ce que mon français est marron? Est-ce que mon français est bon ou soit mon français est marron? Bah, t'es pas mal, ça va. Marron, non, ton français. Marron, non, marron, pas marron. Marron ou marron? Marron, marron. Non, mais like brown, marron. Like brown, brown. Ah, brown, marron, yeah, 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 yeah. Your French is Non, pretty good, man. Non, parce que là, t'étais en train de dire mon français est de la couleur de ma peau. Oui, oui, marron, oui. Voilà. Ton oui, français, non, mais ton il est français très est un bien, peu ton marron, français, il est bien. Mais il est bon. Il est bon. Il est bon? Il est bon. Ok, parce que Il est beaucoup mieux que ce que je pensais au départ, parce que tu parlais que en anglais. Je me suis dit, oula, son français doit pas être terrible. Il est marrant. Et en fait, il est marrant. Il est marrant. Il est bien. Il est marrant et marron. Il est pas marron. Il est pas marron. Il est pas très marron. Il est différent de marron, mais il est marrant. Il est pas mal, il est pas mal. Il est pas mal, il est pas mal, il est pas mal. Ok, parce que West Side, yeah. Il y a beaucoup de moun qui dit comme ça, je parle pas français bien, il ne me pas comprend pas. Non, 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 tu parles bien français, nous on comprend bien. Oui, vous comprenez bien? Nous, on comprend très bien. Ouais, nous on comprend bien. On comprend très bien. Moi je peux dire comme toi, vous comprenez bien? Oui, oui, je comprends bien. Tous ceux qui disent que tu parles pas bien français se trompent. Eh, moi je vais dire, tu te souviens mon air adoré, le petit bouquet qui te l'a donné à moi il y a longtemps, téléphoné, si tu te souviens comme ça, les loin. Ouais, ouais, ouais. Ah, tu te souviens, ouais, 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 tes fleurs fanées, ouais, ouais, ouais. Voilà, c'est du créole, ça aussi. Oui, c'est du créole, mais. Et voilà. Oui, c'est du créole marron. Mais c'est marron. Oui, oui, oui. Voilà, et c'est marrant. C'est marrant, c'est tout. Ok. Voilà. On est là, on est prêt à faire une vidéo là. Et puis, on est prêt, West Side. West Side, baby. West Side. Ouais, ouais, ouais. Represent. Ok, bon. Sa nou sot wè la, se de nèg ke je pral fè on mizik videyo avèk them. So, aujourd'hui, se yon bagay diferan ke on ap fè jodi an. So, m pral nan on video shoot ke yo envite mwen ladann lan pandan m Paris an la. So, m ap moutre nou set lan, m ap moutre nou aktè yo, aktris yo, aktèz yo. So, je va vous montrer tout des bagay, ok? So, reste avec moi, ret branche. On va wè des bagay. Men pou nèg n ap fè mizik videyo an. Oui, c'est moi. C'est moi, Jay Bricks. The King of the Voodoo Trap. M avèk nèg k ap fè nou, tout moun griyen dan nou. Ki, ki, ki. Ouais, ouais, ouais. Yo, ou fin plimen tout ti dam yo a Paris, yo fout ou chat chipot. Non, monchè, man. Yo fout ou chat chipot. M pap kite ou fè m sa. Pa kite bagay sa yo. W ap kouri, w ap kouri. Ou menm gen paspò ameriken, w ap pran vòl. W ap pran avyon. Yeah. On est dans un club. Ou konn sa m di w lan, gad bagay. Sa se kabann. Kabann yo gen dèyè club lan pou moun ki vle fè chawa. Nou panse se mwen ki chawa, se mèt club sa ki chawa. Paske mwen menm, se ma première fois que je vois un bagay konsa. Gade, gade, gade. Bon, sa menm, sa yo fè sa menm. Mezanmi, sa se yon balansin. Sa e bagay sèks, bagay nou konn wè nan pòno. Mwen menm m pa gad pòno non. But bagay sa yo, moun konn di, moun konn wè yo nan pòno. Tu konprann sa m di w lan? So, moun fransè sa yo vrèman freaky. But se sa e bagay yo fè sèks. Men m pa menm vle manyen l menm pou m pa pran yon maladi ladan. Men yon lòt chanm ankò. Sa se yon lòt chanm pou fè des saloperies. Pour les salopeuses sont plumées. Tu konprann sa m di w lan? Epi la, bon, la, lè, m kwè se fanm yo ki antre la, pa vre? Se, m kwè se fanm yo ki antre la, epi, ok, bon, fanm yo antre la, pa vre? Epi, ban m montre nou yon bagay. Fanm yo antre la, epi, il y a un trou là pour les garçons fouye bwa yo, epi fanm yo ap souse yo. Se bagay m konn wè nan fim. Ou konprann sa m di w lan? So, m resi wè sa nan vi m, nan premye fwa je wè sa nan vi m, se an Frans ke je wè l. Epi, il y a un kabann pa isit. Ban m avanse pou vous montrer le kabann. Ou ka fè yon gwo plimen la. Paske ou wè kabann nan byen parèt. Ou konprann sa m di w lan? Epi yo gen bagay sa yo pou ka mare moun, lè moun ap fè bagay freaky nèt. So, m pa vle moute sou kabann nan pou m pa pran sida sou kabann nan. Tu konprann sa m di w lan? So, il y a de beaucoup de bagay pa isi. Mwen menm, c'est ma première fois que je vois ça. Ban m wè, ban m wè si gen lòt bagay toujou. Oh non, non, sa se kote pou moun yo benyen, lè yo fin fè chawa. Tu konprann sa m di w lan? Lè moun yo fin fè chawa. Il y a un lòt bagay, wi, je va vous montrer. Ban m montre nou. Men, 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 men. Men, gad yon istwa. Gad yon saloprèz, mesye. Bon, sa moun yo, oh shit. Yo manke pike, wi. Wè, gad yon istwa. Sa se pou lè fanm yo. Nou konn ap gad fim? Lè fanm yo ap fout gason yo kout bagay, baw! Epi y ap plimen yo an. Men ni, men saloprèz yo itilize. Est-ce que tu peux le wè byen? Tu peux le wè byen, baz? Ok, bon. Wi, se bagay sa yo itilize, bagay, frap, frap, frap. Sa se bagay freaky nèt. Bagay freaky nèt. Bon, ou konprann sa m di nou, mete bagay sa back, anvan m pran maladi ladan, tande. But, wi, bon, men gen youn an wouj, gen youn an wouj tou, bon. Ban m pran bagay m, gen youn an wouj. Se swa plimen w ap voye bwa, baw, pach, pach, pach. Ou konprann sa m di nou la? So, ban m mete yo back pou moun pa wè m. Ou konprann sa m di nou la? Bon, la m kwè yo ka mare moun nan konsa, epi w ap plimen, w ap plimen an fransè. Ou konprann mwen, w ap plimen an fransè. Wè. Bon, bagay sa crazy mwen, moun fransè yo twò freaky pou mwen. Bagay sa m pa konn wè yo nan Amerika non, petèt genyen yo, but je pa konn wè yo, mezanmi. Je suis vraiment saisi. Men ni papa. Ban m ale tande. Ouh, gade yon lòt chanm ankò. Et qui a ouvert cette putain de bouteille de champagne ? Qui est ce fils de pute qui a ouvert cette bouteille de champagne ? Tony, tu me trouves toujours, ferme ta gueule, toi. C'est pas moi, non, c'est juste. Je pa konnen. Je juste wè ke. Non, mais Non, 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 c'est bon, c'est bon, c'est bon. Réaction parfaite. Ah ouais, ça Ah oui, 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 c'est très... C'est bien, ça fait un peu comique. Non, à la rigueur, Julie va, pourquoi il dit que c'est pas lui ? Ah bon ? C'est pas moi, je pa konnen, je wè l konsa mwen menm. Pourquoi il dit que c'est pas lui ? Vas-y, bute-le. Assieds-toi. Allez, toi. Eh, c'est du comique qu'on fait là. Tu peux mettre aussi les premières images. Poukisa Eli ap bay pwoblèm sa fè l la konsa? Wait, right now? Yeah. No, I just wanna record it. C'est bien, ça va? Ah, ok. Bon, yeah, mèsi, baz. Thank you. But yeah, it's lit in this bitch. Yeah, we out here, man. It's lit. It's your boy. Ou klè, man. Allez, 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 allez. C'est où la balle ? Bon, kot boul la? Mete boul la. Bon, la, on va plimen misye. Où est le boule? Où est le boule? Le boule est là. Ok, ok. Allez, dépose la boule. On est bleu. Oui. Voilà. Bon, allez. Vas-y. Allez, kaka. On y va. On y fout va. Oui. Hey, on y va. Oui. Oui. Non, non, oh, shit. Oh, Bondye, la ba Non, non. Woy. No, no. Au nom de Dieu, Boy, yo, ouais. Ann ale. Ann ale, ann ale, non? On y fout va. E pa fè sa. Hey, gade, ne pa fè koken, ne pa fè koken. Yo, yo, gade, gade. Yo, pénalité. Poukisa boul la la rete? Mais vous faites n'importe quoi. Poukisa boul la la rete? C'est bon ? Pou sa, on y va. Pourquoi là ? Pourquoi la balle est là ? Wi, poukisa la rete? Nan mouda li. Non, n'est pas vrai. E pa la. E pa la. N'est pas fou la. On y va. On y va. Non! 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 1 à 0. 1 à fucking 0. Non, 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 poukisa la? Non, konprann la, men. Boul la la rete sèlman. La genlè panche. La genlè panche. La genlè panche. Peyi l. Balon an. Boul la. Aw, mèsi paske nou gad videyo an. Epi pa bliye abone sou channel mwen an, kote nou wè l make subscribe lan, make sure ke nou al subscribe sou channel mwen an. E lè w fin subscribe, w ap wè ti klòch la parèt, m kwè ti klòch bagay ki fèt kòm se yon klòch lan, klike sou li pou chak tan m poste yon videyo pou YouTube ka di w baw, Ilay lage yon videyo pou pa janm rate videyo Ilay yo. Ou konprann sa m di w lan? Ilay li ye, Ilay l ap toujou ye. Nou konn bagay yo deja. Bon, nou wè bèl ti foto sa avèk bèl ti botay ki nan kou m nan. Botay sa se mwen menm ki fè l. Nou menm tou, si nou vle botay sa, se yon drapo ayisyen botay li ye. Nou menm tou nou ka al achte l nan elishamadesigns.com. Sa se website mwen, m ap mete l nan deskripsyon an pou nou ka klike sou li, pou nou ka al sipòte chanèl YouTube mwen an avèk mwen menm. Achte botay sa, mete l, epi i la li ye.